Moïse Jean Charles ki nan caricom bay pwoblèm. Lavalas kanpe dan, pitit Desalin kanpe dan bang, youn ap tire epe sou lòt frè e sè byeneme. E jan bagay la pati la, m ap klè ansanm avè w, konsèy prezidansyèl la sou wout kraze. Komite lekòl la sou wout kraze, koze yo pa piti. Men jistavan, mè chè konpatriyòt, Ebyen, an nou tande deklarasyon Guy Philippe ki t ap reponn kesyon sou dosye voice ki pran lari. Anpil moun fè konnen se li menm ki mete l. E si tout fwa Moïse Jean Charles ta chwazi fè volte fas retounen vin jwenn ansanm avè l, ki desizyon l ap pran? An nou tande ansanm. Sistèm nan m ba w garanti sistèm nan panike, sistèm nan pè. Senatè wi ou non? M pral poze w kesyon la wi ou non? E m konnen ke w se yon nèg, menm si bagay la, lè w fè yon erè, ou rekonèt ou fè yon erè. Èske Ariel, èske Ariel tante rele w pandan l deyò la l pa ka antre pou l pale avè w? Pou l mande w negosyasyon. Dispoze e disponib pou m pale ak tout moun. Si Prezidan Aristide vle rele m, m ap pale avè l. Si Premye Minis Ariel Henry vle rele m, m ap pale avè l. Si tout ansyen prezidan, nenpòt moun ki vle rele, m ap pale avè yo paske se devwa m kòm moun ki di l anvi lidè, kòm moun ki di l anvi solisyon pou peyi Dayiti a, pou m tande moun sa yo. Omwen, m a aprann de erè moun sa yo. Omwen, petèt yo kab tou gen yon konsèy yo kab ban m pou fè m konprann yon bagay ke m dwe pa konprann. Wi, si Ariel Henry rele m jodi a, m ap pale avè l. Si Moïse Jean Charles prezante nasyon an ekskiz li a betiz li sot akouche la, èske w prè a kolabore avèk li? Premyèman m vle di tout moun, m tande bagay ki nan lari a, mwen menm m pa okouran e se pa mwen k mete l deyò. Konvèsasyon mwen menm ak senatè Moïse Jean Charles, mwen pa mete l deyò e dayè nou te 4 sou liy nan, w ap wè ke m di m ale, m rakwoche e nèg yo kontinye ap anrejistre. Donk m pa konn kòman konvèsasyon m avèk senatè Moïse Jean Charles fè rive nan lari. M pa t ap janm fè l konsa, m panse ke l pa bon jan l fèt la. E si senatè Moïse Jean Charles ta vle pale avè m jodi a, li pa menm bezwen, m konnen li menm, li konnen li p ap menm ezite, l ap rele m e m ap pale avè l. Nenpòt moun ki vle rele m, ki vle pale avè m nan, m ap pale avè l. Se devwa m pou m fè l pou peyi m. Kòman revolisyon an wè koulèv 7 tèt e plis 2 tèt la? La nou menm nou ret klè, bagay sa pa pral okenn kote, gade pou wè tout moun ki ladan l yo. Se menm non n ap tande depi 50 an yo. Menm, menm yo menm nan. Yo pa menm gen ladesans, ni skripil pou yo ta eseye ba w lòt moun, lòt jenn moun, lòt bagay. Yo ba w menm non yo ke n ap tande depi konbyen tan yo. Donk mezanmi, ki kote bagay sa? Bon se moun sa k lage n nan yon twou, jodi a se yo n al chèche ki pou nou retire n nan twou a. Men se yon dezòd. Donk, m konnen ke sa pa pral rive okenn kote, ke pèp ayisyen an p ap pran sa. N ap mobilize nou, n ap kanpe, e n ap defann sa pou n defann la. Revolisyon ap mache byen, pèp la reponn, nou bezwen rès moun ki endesi yo, nou bezwen yo pou yo mobilize, pou yo avanse ansanm avè nou. Pou nou kraze sistèm sa ki ajenou, sistèm sa ki ozabwa, sistèm sa ki pa kanpe sou anyen ankò. Si se pa t fòs represiv li, si se pa t kriminèl yo te kontwole anndan polis nasyonal la, lè konsa pèp ayisyen an t ap jwenn wout li. Mwen aprann ke genyen des registres ki pral sòti nan tout komin, nan tout departeman, nan tout katye, nan tout seksyon kominal pou des volontaires ki vle adere ak revolisyon an. Kilè n ap kòmanse enskripsyon sa yo pou moun ki vle adere? Li kòmanse deja. Li kòmanse deja, nou gen moun nan tout depatman deja ki pral nan tout komin, ki pral nan tout seksyon kominal, ki pral pale ak moun, ki pral pale ak jèn yo, ki pral pale ak peyizan yo, ak granmoun yo, pou nou di n ap pran Ayiti nan men semèn sa a. Se nou menm Ayisyen ki pral deside pou Ayiti. Ayiti nou vle viv tankou moun e se nou k pou fè l. Wi, sa kòmanse e m panse m pale avèk responsab yo, yo di m yo panse ke nan 90 jou y ap gentan fin fè tout peyi a e tout peyi a ap konprann kisa k revolisyon an, kote nou ye jodi a la e kote nou vle rive avèk Ayiti. Si yon moun bezwen, si yon moun bezwen adere senatè kisa pou l fè? Èske gen yon telefòn di rapid? Sa m pral mande, m pral mande pou, m panse ke depi w vle adere tou, lefèt ke w rele nan yon emisyon w pale, ou bagay ou se deja ou manm revolisyon an, lefèt ke w kab kanpe, ou defann ide revolisyon an, ou di nou pa vle Ayiti ret ak moun, nou vle Ayiti granmoun, se deja ou deja adere a revolisyon an, lefèt ke w fè tankou moun Kanada yo. Ou manifeste, ou di non, ou pa vle bagay caricom sa, ou deja anndan revolisyon an, men se sa l ye. Kèlkeswa kote w ye a, ou kab adere, ou kab patisipe, ou kab kore revolisyon an. Moun ki nan dyaspora yo, l ap difisil pou yo vin adere, vin siyen yon kèlke fòm, men nan dyaspora yo kab ede, nan pale nan radyo, nan di administrasyon Biden nan, si w kontinye ap fè dezòd konsa ak Ayiti, nou p ap vote w, nou p ap vote demokrat. Vòt ayisyen an sipoze kondisyone. Yo pa kab panse ke wi vòt nou, menm jan nèg jwif yo negosye vòt yo, menm jan nèg mizilman yo negosye vòt yo ap bay gouvènman ameriken an pwoblèm, fòk ayisyen aprann negosye vòt ayisyen an. Nou p ap fè kado l. Nou p ap fè kado l. Kisa Frize te fè pou koukou konsa? Fòk nou negosye vòt nou. Senatè, si w ta gen yon dènye mo pou ta di ak jenès lan, ak moun k ap koute w la e ki pral koute w, se pa dènyè rankont ke n ap genyen, men se kisa l t ap ye, silvouplè? M t ap di yo yo mèt kwè, yo mèt kwè ke n ap jwenn Ayiti ke yo espere a. N ap batay pou nou kite yon pi bon Ayiti pou yo. Yo menm k ap soufri Brezil, Chili, Sendomeng, Etazini, Lafrans, tout kote, Kanada, epi ki vle rantre nan peyi yo, ki ta anvi viv nan peyi yo, ki ta anvi vin granmoun nan peyi yo, ki ta anvi vin mouri nan peyi yo. N ap asire n ke n kite peyi sa a pou yo. Bon, lè w ap gade sitiyasyon pèp nou, Lè w ap gade Ayiti, e li menm nan Konsèy dè Nasyon sa l ye, e lè w gade kijan peyi a ap fini depi kèk tan, e n ap fè bak, n ap fè bak san kanpe, pèp nou nan mizè tèrib, ekstrèm. M panse ke se sèl yon revolisyon pou fèt, non sèlman yon revolisyon jan moun konn wè l la, men yon revolisyon nan tèt nou, nan mantalite nou, nan nou menm Ayisyen, pou nou wè kòman n kab retire Ayiti nan sa l ye a la. Donk m panse ke tèm nan, mo revolisyon an, li di sa l di a. E gen anpil moun ki toujou wè revolisyon kòm yon bagay ki panse revolisyon vle di priz de pouvwa oubyen asote yon pouvwa oubyen yon koudeta. Men nou menm nou konnen ke revolisyon an ale pi lwen ke sa, l ale pi fon konsa. E pou l kab dirab, fòk ou byen fè l e fòk popilasyon an aksepte l, konprann sa l ye. E se sa n ap fè jodi a la an Ayiti. Nan tout diskou, ou toujou ap aklamo de lideyal desalinyen nan, filozofi Desalin nan, emèjans Desalin nan, malerezman ki te asasine le 17 oktòb ki pa t gentan enstore le vrè sistèm politik ayisyen e se sa k kondwi nou nan katchouboumbe sa a. Ki lyen ki genyen ant revolisyon w ap pwone an ak ideyal Desalin nan? Bon, e si w tande, tout tan m ap pale, m toujou pale pou yon Ayiti ki vin pi jis e pi egalitè pou pitit li. E ou konnen ideyal Desalin nan, se te jistis sosyal ki te baz, ki te sant pwogram Desalin nan, batay anperè a t ap fè a. Se te pou tout Ayisyen te kab viv nan peyi yo avèk yon ti kal dinite, avèk, bon, lè m di yon ti kal, avèk dinite e an tout desans pou Ayisyen te kab viv granmoun. E non sèlman li te fè l pou Ayisyen, li te fè l pou tout lòt pèp, tout lòt moun ki santi y ap kraze yo nan yon kote, ki si yo te esklav, depi yo pile tè Ayiti a, donk yo lakay yo, yo an tout libète e tout kyetid. Donk ideyal desalinyen an, e bon, m pa wè kòman pou yon Ayisyen pa ta santi li fyè de Jean Jacques Dessalines, gason sa a ki, dayè ki fè yon bagay nan listwa, pa gen yon lòt moun k ap janm gen posiblite pou ki pou fè l. Gen de bagay yon nèg fè nan listwa e pa gen yon moun k ap kab egale l ankò, donk se sa k Dessalines. E donk m panse ke se pa amou pou lidè sa e sitou pou ideyal li a, pou sa l te kwè, jistis sosyal, e tè pou tout moun, travay pou tout moun, e donk nou pa ta kab, nou pa ta kab pa epouze ideyal desalinyen an. Senatè Guy Philippe, nou konnen ke Dessalines pa t pataje, alò, Pétion, Boyer, Christophe, mesye sa yo pa t pataje menm filozofi avèk Dessalines. Pou kongrè Akayè te fèt, Dessalines kòm lidè, kòm inisyatè, li te deplase l al kontre mesye yo. E san deplasman sa, nou pa t ap ka fè le congrès de l'Arcahaie ki ta pral ba nou le premye janvye 1804. Piske ou s on Desalinyen ou toujou aklame l, e èske ou prè a bay advèsè politik ou ki te konbat ou, advèsè politik ou tou oubyen ke w te konbat jounen jodi an pou n sove sa ou rele revolisyon sa a ke w ap pwone a? Donk w ap wè ke nou te toujou di mouvman an ouvè pou tout moun. E nou montre, nou bay prèv, nou pale avèk tout moun ke moun te panse ki te ènmi nou, ènmi politik nou, oubyen advèsè politik nou, nou pale ak tout, nou chita e nou diskite avèk, pa egzanp, Doktè Claude Joseph, nou diskite avèk senatè Moïse Jean Charles, nou diskite avèk prèske tout moun nan tout klas politik la pou nou wè kòman nou te kab chita e ede Ayiti soti nan twou ke li a la. Donk, wi, nou prè pou n chita ak tout Ayisyen. Nou prè pou n tande tout Ayisyen, pou nou wè kòman nou kab pot trankilite tounen nan peyi a, pou n kab jwenn lapè sosyal e pou Ayiti kab monte sou ray devlòpman. Ki wòl jenès ayisyèn sa, alò ki wòl jenès la nan revolisyon sa a e ke w ap pwone an e kisa w atann an retou? Bon, avan revolisyon an tabli, ou konnen, kounye a la se nan avan an ye, donk jenès la gen wòl li pou l jwe. E dayè nan tout peyi, se jèn yo k toujou fè de lans tout revolisyon, gade pou wè ke lè la Révolution française, ke lè komin, e ankò e a Paris, ke tout gwo revolisyon kounye a, ke revolisyon Fidel Castro oubyen revolisyon Chavez, se toujou de jèn gason ant 25 a 35 an ki pran kontwòl peyi yo e ki eseye chanje kou istwa peyi yo. Dayè w ap wè kapitèn Traoré jodi a e ke tout moun ap pale de li e Burkina Faso, donk se de nèg ki ase jèn e ki pran responsabilite yo devan listwa pou peyi yo, pou pèp yo. Donk nou swete ke jenès ayisyèn nan ap konprann sa e y ap pran responsabilite yo e vin ede fè revolisyon an, paske anfèt revolisyon an se pou yo li ye, se pou laposterite, se pou jenerasyon k ap vini yo. Donk nou pa ta kab fè l san yo tou. Fòk nou chanje elit politik la, li fatige, li nou wè sa l bay nan dènye 50 ane yo, donk jèn yo fòk yo gen plas yo, men fòk jèn yo prepare yo, fòk jèn yo tou mete yo apwen pou yo rantre e vin ede revolisyon an, donk ede pèp ayisyen an. Chak fwa yon jèn al lekòl, chak fwa l ap eseye aprann, chak fwa l ap fè yon bagay oubyen yon emisyon, l ap pale, l ap eseye gide pèp li, se m panse ke l ap li kòmanse ap travay pou revolisyon an. Sistèm nan m ba w garanti sistèm nan panike. Vwala, mes chers compatriotes, ou t ap tande deklarasyon, ebyen Guy Philippe ki t ap reponn kesyon toujou sou dosye revolisyon an. Revolisyon pa kanpe, n ap vanse pi rèd, koze yo pa piti. E mes chers compatriotes, jis avan nou tande deklarasyon Moïse Jean Charles k ap plenyen. Yo! Batay pete, Lavalas, pitit Desalin, zen an melanje nan Caricom. Hum! Eleksyon te gen pou fèt nan Caricom, eleksyon pa fèt. Lavalas ak Montana, ki santi yo ap pèdi pouvwa, yo rale pye. Pandan tan sa, m ap fè w konnen, minis jistis teritwa pèdi a fenk debake, donk teritwa pral pèdi pèp ayisyen pi rèd. Pandan l pa la, imajine w ki kantite teritwa k pèdi. Minis jistis ansanm avèk minis etranj nan zafè peyi Dayiti, Victor Généus, ki te nan bwa depi yon bèl bout tan, ou kapab di anviwon yon mwa yo te deyò, paske yo pat ka rantre nan peyi Dayiti. Gang Viv Ansanm te mete yo deyò. Yo rantre nan peyi Dayiti, yo pase pa Okap, e se lapolis ki eskòte yo mete yo nan machin blende pou rantre Pòtoprens ansanm ak yo. Èske w konprann? Ebyen, Moïse Jean Charles ki te fè volte face, ki kite Guy Philippe, avèk anpil koken, mwen m ap redi sa ankò, pa t gen pwoblèm pou kite youn pou ale nan lòt, men se fason w ap kite l la ki raz. Pou m ap tande Moïse Jean Charles k ap plenyen konsa, ò se Larisi ki te di l ale lòt bò a, li pa ka nan plenyen. Li pa ka nan plenyen paske se li ki te manke pou konsèy la enstale. E fason l fè koken, ansanm avèk ekip yo te gentan fin monte yon konsèy pou enstale nan peyi a, li chwazi lage l nan poubèl, paske l te wè 2 be nan karikòm li te panse se byen bon, poutan se ba li bwa. Byen, gwo litij, raple w depi lè Moïse Jean Charles debake, m pa konnen si se poutèt yo t ap di kraze peyi a, boule, fè dezòd, pa konn si se sant lafimen yo pran sou Mòy, ebyen fòk mwen di w, Lavalas fache, yo vle mete Mòy deyò nan konsèy la. Ann tande Mòy k ap plenyen, bagay la di. M leve maten an, batay politik, batay diplomatik yo pral rekòmanse pou jounen an. Men, m p ap di way, listwa gen pou pran nòt, listwa gen pou pale. Yon pèp ki pa ka tann, yon pèp k ap mouri, yon pèp ki kanpe, k ap gade nou dirijan yo. Men, pèp ayisyen, gen de bagay m pa ka pale. Men m te tyen pou m adrese m a nou. W ap pale wi Moy. Moy w ap pale wi. W ap pale Moy. Pa vin plenyen, w ap pale. W ap pale. Pou jan Lawisi te voye w nan karikòm, w ap pale Moy. Fò w pale gason. Fò w pale. Fò w pale. Maten madi 26 mas 2024, pèp ayisyen, sitiyasyon an konplike pou nou. Olye nou dirijan yo, pou n poze aksyon pou n retire peyi nou nan sa l ye la a, n ap goumen pou enterè pèsonèl, n ap goumen pou rasis. Lè se moun nwè ki rasis, li tounen yon danje. Sa fè mal. Bon, Moy, e pa ti enterè pa w t al chèche tou? Ala traka, ala kote moun yo odasye. Ann avanse Moy! M wè kòman y ap imilye nou pitit Desalin. Ayy! Sa vle di. M raple m Guy Philippe te di w sa wi. Guy Philippe te di w sa wi nan dosye lavalas la li te di w sa wi. Hum. Peyi a gen eyan dwa. Yè, 25 mas 2024, yon dirijan nou te konn chita menm kote, jodi an, ap imilye nou, ap mande retire pitit Desalin nan konsèy ki kreye a. S on wont pou se entènasyonal, caricom, k ap raple dirijan sa a lòd. Ou mèt di l klè, ou mèt di l klè. Ekip lavalas a Montana di retire w nan konsèy la. Eeeey pale klè moy. Di ekip lavalas ak Montana mande caricom pou yo mete w deyò lekòl la. M pa konn pou kisa. Mete w deyò. M pa konn sa k pa yo di w mete w deyò. Bon pou jan la Russie tap tann ou pou rantre epi konsa pou yo ap di w franco deyò mwen men se kwa listwa. Pèp ayisyen sa fèm mal anpil lèm gade sitiyasyon sa men m vle nou fèm konfyans peyi an lè sitiyasyon konplike map jwenn yon solisyon e nou pap kanpe. Pèp ayisyen, konprann byen Moyiz Jan Chal, konprann byen pitit Desalin. Politik nou an, li chita sou yon ideyoloji solid ki marye ak yon apwòch sosyolojik eklere Mete pou pèp la. E sitou avèk bon sans ki marye avèk listwa. Se tout yon ekòl de panse ki anseye konviksyon, eksperyans, syans, pasyans. Woy, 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 se syans, syans, pasyans. 'San konsyans! Ki lòt mo k fini an syans ankò silvouplè? Bon bon ti mo k fini an syans pou n kontinye pou mwen. Syans, 'san konsyans, malveyans. Adje! Sa k pase mwen y ap plenyen? Mòy poukwa? Poukisa tout plenyen sa yo Mòy? Si w pa gen kalite sa yo. Ou pap ka fè politik n ap fè a. Alyans. Pèp ayisyen. Nou pèse lemond. Nou pèse Lafrik. Nou pèse Amerik Latin. Nou pèse Karayib la. Nou pèse Amerik di Sid. E jodi an nou pèse kontinan azyatik la. Sa vle di, nou menm, nou konprann politik byen, nou konprann aspè jewopolitik yo, E nou konprann tou aspè diplomatik yo. Politik la, se pa sa w wè avèk zye w la ki politik la sèlman. Ok. Men se sa w pa wè a. Egzat. Wi, e sa n pa wè ak politik la. Ay, lè w avèk yon ekip nan jodi, w ap di nou kraze, brize, boule. Fè dezòd epi sa n pa wè demen ou voye lèt bay caricom, se sa k politik la. Ann ale may, mete pou le peti pèp. E pou yon moun wè sa w pa wè a kòm dirijan, fò l gen dimansyon, fò l gen eksperyans, fò l konprann syans lan, politik lan, e fò l gen pasyans. Fò l gen sizyèm sans lan. Pèp ayisyen, pyon n ap leve la yo, se pa jwèt timoun k ap jwe la a. Lemond, m ap enfòme nou, yo pral itilize moun ki ta dwe sanble m, oubyen moun ki konn chita menm kote avèk nou nan reyinyon, oubyen moun tou ki yo bay mansonj, yo bay manti, yo jwe nan lòlòj yo pou vin destabilize Moïse Jean Charles. Men peyi a mande sipò nou, ke sa ki anndan, ke sa ki deyò. Aprè 20 tan, aprè 15 an, n a konprann e n ap gen yon lòt peyi, se li m ap chache pou nou la a. Ayisyen pa ka rete nan sa yo ye la jodi a. M te di nou, pa bliye, m ap fè alyans avèk menm dyab pou m retire peyi nou nan sa li la jodi a. Dirijan nou yo, silvouplè, ann fon sakrifis. Ann fon sakrifis. Ann fon sakrifis. Pèp nou ap mouri. Pèp nou ap disparèt. Se yon wont pou nou. Bliye tèt nou dirijan Hey, be careful ti moy, be careful. nou yo. Zanmi nou, patizan nou, fanmi nou ap mouri anba ensekirite, Woy! grangou, Woy! mizè. Woy! You cry? You cry moy? Rale plim nan nou, pa son alkali anba. Ayy! Mwen ap kriye. You cry? Pa gen espwa pou yo ankò. Wow. Bliye enterè pèsonèl nou yo pou nou prime, prime enterè kolektif. Moun ki gen bon sans, ki gen dimansyon, ki onèt, y ap konprann nou. Ay. M fyè de tèt mwen. Lemonn antye respekte Moïse Jean Charles. Ay. Lemonn antye respekte nou. Wi yo respekte w si se pou sa. Bon mwen menm mwen met respè devan w. Met respè devan w gason. Ay gon nivo odas ou gen fò w met respè devan w wi. Lemonn antye respekte pati m ap dirije a. Amen. E lemonn antye respekte pèp ayisyen an. Si gen de moun ki gen fatra nan tèt yo. Ay. Y ap pran pòz yo pa konprann, yo pi konprann pase moun ki di yo konprann yo. Kiyès ki gen fatra nan tèt li la? Jodi w ap pale loksidan mal, demen w ap gouye anba loksidan, bon la, si pèp la pa konprann vre yo gen fatra nan tèt yo. Ann avanse moy. Pèp ayisyen, pa okipe yo. Se rasis yo rasis. Woy woy woy. Pa bliye non, Desalin fè revolisyon an, lefètke se te yon ti nèg, se te yon esklav. Malerezman, Braya ak Petyon di yo p ap rekonèt revolisyon Desalin avèk esklav yo te fè. Wè la w ap depale. Bon, te kwè Petyon avèk Braya te nan batay la tou. Bon m fon poze sou ou moy, m ba w vag. Yo pa rekonèt revolisyon. Bon yo tout te nan batay la. Apre sa yo pral batay pou tè. E lè w di m yo pa rekonèt revolisyon Desalin te fè. Yo pa rekonèt, bon yo te nan batay la tou. Gen moun ki konn gade pijon la? Dèfwa Moïse Jean Charles gon ti konpòtman pijon. Reponn mwen. m anba live la, èske gen moun ki konn gade pijon la? Pale ansanm avè m. Èske gen moun ki konn gade pijon? Wi, ok, nou konn gade pijon pa gen pwoblèm. Dèfwa w konn gon ekip pijon, gon pijon ki san pozisyon, li tankou mòy. Pijon an konn monte yon do kay, li konn panse se poupou l ap poupou, poutan se ze. Tèlman pijon an apach. Pijon an pa janm gon pozisyon, lagoch, ladwat, li pete batay, dèfwa l konn dòmi deyò, l ap chache atansyon. Ebyen se mwen sa. Jere kozo, e pa la Russie ki te mennen w. Jere kozo w nan caricom. Pa vin plenyen, y ap fè rasis, y ap mete w de, jere, e la Russie ki mete w la. Pa bliye w pa vle gate amitye w ansanm ak la Russie. Jere, woule anba lavalas ou. Bon, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, frè e sè byeneme. Donk, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, frè e sè byeneme. Ou wè dosye konsèy la? Jiska prezan, pa gen okenn desizyon ki pran pou dosye eleksyon, non. Ase lavalas kanpe sou fè stil. Donk, lè ap pase, bagay la san lè kraze plat. Pase pa gon dat yo fikse pou eleksyon fèt anndan komite lekòl la. Epi jan m wè y ap bon m bay la la, se tankou yon fanm ki sot akouche epi ki pran kout sizo. Epi fanm sa ki pran kout sizo a pa bliye, kote yo koud ou nan pati anba l toujou ap grate w. Kounye a la tout sa w jwenn nan la, woo depi gason pase w anvi depoze lapat sou li. E sa k ap pase ti mòy la wi. Atche lavi sa, ala traka pou lave kay tè nan peyi isi. Jere koze w may nou pa bezwen konnen. Ou ta ale paske se la wisi k mennen w. Se ou yo t ap tann pou demare bato a, pou machin nan kapab start. Donk nan sans sa a, pa plenyen gason, degaje w, ale al regle koze w. Pa vin plenyen, y ap fè rasis, yo vle mete w deyò, se karikòm ap mete nou. Bon se ou yo t ap tann pou bagay la avanse kounye a, poukisa tout plenyen sa yo? Pa vin, m pa vle tande plenyen, se enstalasyon mwen menm m ap tann. Se m anvi al nan enstalasyon. Dayè m kòmanse chèche ti fèy te gaz mwen mete disponib. Dayè m konnen nou pral bay popilasyon an medsin. Pa prepare pou nou m pa nan rans.